Hey zanmi m, kòman nou ye? Ou pa konn santi w remake ou gen kò w k ap grate w, ou pa ka sipòte, kò ap grate w, oubyen ou santi tèt ou yon ti jan lou, oubyen ou konn gen yon timoun, ou santi l gen yon toudisman, oubyen ou soti nan lari, epi antre w antre ou pa ka sipòte kò w, kò ap grate w, oubyen kèlkeswa yon timoun ki te nan lari a epi antre l antre, E rive li di, manmi oubyen papi m pa ka sipòte kò m. Oubyen li mèt ta pou nou menm demwazèl oubyen jèn jan ki sou gwoup la. M pote yon solisyon avèk sa pou nou. Dèfwa li ka nan yon move zè ou kouri. Dèfwa li ka yon alèji oubyen bon, ka gen nenpòt bagay ki ka koz sa. Men m pral pote yon solisyon pou ou. Kèlkeswa ta gen yon moun ou santi tèt li tankou nan sans yon moun ki gen movèz espri oubyen li ta vle toudi oubyen li vle leve kouri. Bagay sa trè enpòtan pou ta fè pou li. Bal di w kisa pou fè. Epi pafwa, mwen ta pote plis bagay sou gwoup la de tanzantan sou chanèl lan. Men mwen santi manke ankourajman ki fè defwa mwen yon ti jan neglije. Paske sa k ap lage sou chanèl la. Mwen konnen depi yon moun fè yo nan fason yo di w fè yo a, w ap jwenn solisyon. Men, si nou renmen pou travay la avanse oubyen pou m pote plis bagay pou nou toujou, n ap kontinye sipòte m, abòne, pataje, fè videyo rive pi lwen, epi moutre m nou ankouraje m, epi apre sa pou m pote plis bagay pou nou toujou. E, anfèt, e m pral di nou kisa nou pral fè. Men, nan videyo sa a m pote pou nou la, Nenpòt moun ki ta santi yon sentom konsa, ou fè l, ou pa ta jwenn solisyon, ekri sa nan kòmantè. Ekri anba kòmantè a di ou pa jwenn solisyon. E se yon solisyon total kapital. Ya pafwa, e gen kèk ti pwoblèm ou konn santi w genyen oubyen k ap boulvèse w oubyen yon bagay ou santi ki ap ba w pwoblèm. Epi, defwa w ap di, waw, se lopital pou ta kouri oubyen lakay ongan. Men, solisyon an konn trè senp la, ti bagay trè senp ou gen dwa fè epi apre sa, lè w gade, ou wè ou jwenn solisyon. E zanmi m k ap gade videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl la. Si nou pote videyo sa, se pa pwoblèm pa w la sa. N ap ekri nan kòmantè yo, di men tèl resèt nou ta bezwen pou yo pote pou nou. Epi, n ap tcheke l, epi n ap pote l pou ou. Lapè. Fò n pa bliye abòne, pataje, kòmante. Ok. E bagay la pa anpil. Tande, bagay la pa anpil. Gen moun k ap bay bagay ki konplike. Men, mwen menm m toujou bay bagay ki trè fasil, trè fasil. Men, piga lè w tande sa yo pral di w pou fè a, ou pral di, ah, bagay sa a twò fasil, m pa kwè ladan. Enben, ki bagay li ye? W ap achte yon kokakola. Yon kokakola senpleman. Yon kokakola. Sa k fè nou pa di met yon grenn digo ladan? Gen moun ki gen dwa se levanjil yo ye, yo ka di, ah bon, yo p ap achte digo, yon digo ki rele digo ledyab. E yo ka di achte digo a, men yo ka pa vle achte l, yo panse se bagay mistik. Men ou menm ki ta santi w konsa, kèlkeswa se nan yon bagay ou ta pri, oubyen ou ta santi kò ap dechire w, kò ap grate w, oubyen kèlkeswa ou gon moun ki vin lakay ou, kèlkeswa se yon ougan oubyen yon manbo ki sou chanèl la la, oubyen k ap koute videyo a, ou ta santi w gen yon maladi ki parèt nan kondisyon konsa, e w ap achte yon koka dabò, epi apre sa, tcheke yon grenn digo rapid epi debouche l. W ap fin debouche l. E atansyon, sa se pa koka sa non, ou debouche l, epi ou tchap, ou lage digo a ladan, ou tou bouche l. Bouche w bouche l, pa bliye sa se atomik, se pa atomik nan sa non, se koka. Epi bouche w bouche l, epi ou sekwe l, ou sekwe l, ou sekwe l avèk tout digo a ladan. Ou sekwe l, epi tanzantan ou ouvè men w yon bò, epi w ap flite l sou moun nan. Oubyen w ap flite l. Epi lè w fin flite l, men pa bliye, w ap fè fòs avè l. Paske li pral bay anpil konpresyon. W ap fè fòs avè l, epi apre sa, w ap fin, konpresyon ap fin flite sou tout kò moun nan. Flite l sou tout kò moun nan. Epi lè ou fini, w ap jwenn yon ti ma. W ap jwenn yon ti ma ki vin rete anba dèyè boutèy koka. Epi apre sa, w ap pran l, ou chavire l sou tèt moun nan. Li koule latèt ou pye. Sa vle di, depi ou fin fè sa, e menm rad ki te sou moun nan, pa mete menm rad yo ankò sou li non. Oubyen pa kite l mete menm rad yo. L ap fè chanjman lòt rad. Ni pa swiye kò l. Pa swiye kò l pou nou pa di m te ban nou yon bagay, E ki pa nòmal. Pa souye kò l, pa mete menm rad yo. Epi apre sa, e fin fè sa lapè. Lapè. Kèlkeswa li te gen movèzespri, menm ke l pa geri a 100%, movèzespri a, menm ke l pa sòti a 100%, men l ap vin amelyore. Men kanta pou kò grate oubyen yon bagay ou ta fenk pran, l ap chase l. Zanmi m, fè m konfyans, eseye fè l epi ekri nan kòmantè yo, n a ban m nouvèl. Dakò? Tchaw tchaw!